E pa fasil non, ou jwenn yon fanm ayisyèn k ap pale byen de gason ayisyen. M fè yon videyo kote m di, jodi a se fèt papa, m pa wè kenn aktivite. Lè fèt manman, m te wè tout mesye yo ki t ap pote kado pou madanm yo, achte kado pou manman yo, tout magazen fè espesyal, tout mond lan an mouvman. Men kounye a se fèt papa, m pa wè kenn aktivite. Gon seri moun, se ak kòmantè yo pou m wè ki nivo yo rayi gason ayisyen. Tout jounen n ap pale mal de gason ayisyen. Nou poko janm fè eksperyans ansanm avè yon lòt nasyon. Bon kòman nou fè konnen lòt nasyon an bon? Nou ta yon ameriken deja? Nou ta yon afriken deja? Nou te gon brezilyen nan men nou, nou te gon dominiken nan men nou, nou te gon chilyen nan men nou? Kijan nou fè konnen se yo menm ki bon tout jounen sa ki nan lavi nou an n ap pale l mal? Epi lè yon lòt nasyon pran yon gason ayisyen, se byen l ap pale de li tèlman l byen sèvi ansanm avè l. Pwoblèm nan kote l soti, genlè se nan nou menm medam yo l soti. Nou genlè manke lanmou, nou manke afeksyon, nou gen defo kabann. Gen dwa sa. Pase, fò nou chèche kot pwoblèm nan ye. Tout jounen n ap pale gason ayisyen mal. Wi, m konnen gen gason ayisyen ki pa bon. Men lè yon gason ayisyen lage yon pitit nan men w, se yon lòt gason k ap okipe w. M konn wè gen de gason ayisyen k ap pran fanm a 5, 6 pitit. E fanm nan pa menm ka ba l yon pitit. Li la, l ap redi chak jou, l ap peye kay, l ap ba nou manje, l ap peye lekòl, l ap fè tout bagay pou ou. Li pa bon toujou? Si yon gason ayisyen te fè w yon bagay ki mal, pa mete tout nan menm panye. Sa vle di poko janm gen yon fanm ayisyèn ki tonbe sou yon bon grenn gason ayisyen. Ki pou ap redi pou li, ki pou ba l lanmou, ba l afeksyon, ba l tan, pa pran fanm sou li, okipe pitit li. Bon gen nan nou menm, bon, menm fanmi nou, nou mete nèg la chita pou l ap okipe. Nou gen pitit Ayiti, nou menm ki pa Ayiti wi. Nou gen manman, papa, vire tounen pou moun ap fè yon ti transfè voye bay fanmi nou, bay pitit nou. Epi l ap peye kay pou nou, l ap fè tout bagay pou nou. E anvan nou fè sa nou gon nèg ki kite ansanm avè nou, nou kouri pou yon lòt tèlman nou pa ka viv san yo. Men yo pa bon. Mezanmi, sispann rete nan pati negatif sèlman. Chèche sa ki bon tou. Pase gen bon grenn gason ayisyen ki bon, ki menm fè bonbon tèlman yo bon. Nou tande? Pa chita sou sa k pa bon. Ou poko janm fè eksperyans avè yon lòt nasyon. Gason ayisyen, ou gen mari w ayisyen. Papa w se yon gason ayisyen. Gran papa w ki te yon bon gason se yon gason ayisyen. Ou gen mari w, ou gen nenpòt 5 nèg sou li, tout se gason ayisyen. Dyaspora w genyen tanzantan k ap voye yon ti monnen pou ou, k ap sove lavi w la, l ap redi nan fredi, k ap fè tout vye djòb lotbò a, yon gason ayisyen li ye. Sispann pale gason ayisyen mal. Chèche kot pwoblèm nan ye pase lè yon lòt nasyon pran yon gason ayisyen, se janbon li fè l tounen tèlman l wè l bon. Jodi a, mwen vle bay tout gason nan mond lan respè, chapo ba pou nou mesye. Jodi a, mwen vle fè tout gason nan mond lan konnen san yo, vi a pap san valè. Jodi a, mwen vle fè tout gason nan mond lan konnen san yo, lavi nou menm fanm ak pitit pa tap gen sans. Chapo ba pou nou mesye. Mesye m yo vanyan, yo konbatan, yo militan, menm se pou y al mouri, yo toujou devan. Se kounya m wè poukisa Jewova te kreye nou avan. Chapo ba pou nou mesye. Mesye yo pa pè gwo chay, yo pa pè batay. Pou yo bay yon kay lari, yo chèche travay ak kouraj. O, chapo ba pou nou mesye. Mesye yo pa pè redi, yo pa pè lapli, yo pa pè fredi, yo pa pè mouri. O, pou nou wi medam, mesye, chapo ba pou nou. Mesye yo pa pè, yo mouri nan lagè, yo mouri nan lanmè, yo mouri ak regrè. Pou nou, madanm ak pitit, chapo ba pou nou mesye.